Gloire à Dieu. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia, gloire. Nanm mwen beni Bondye, tout sa ki nan mwen beni non Bondye. Nanm mwen beni non Bondye, ke tout sa ki nan mwen beni Letènèl. Gloire à Dieu, alléluia, amen. Maten an, nou salye chak moun maten an nan non presye de Jezi Kris. Mwen koube m byen ba pou m kapab salye prezans Bondye nan lavi mwen trè fò. Pou m salye prezans Bondye nan lavi chak zanmi maten an. Kote ke nou te kouche anba somèy lamò, byen vivan Bondye fè nou leve ankò. Nou pa ka rete pou n pa loure non Bondye, pou n pa remèsye l, pou n pa temwanye grandè Bondye nan lavi nou. Gen anpil moun ki kouche ki pa leve. Gen anpil moun ki leve k ap soufri. Men nou menm, Bondye fè nou gras. Se pou rezon sa nou loure, nou loure non Bondye. Nou salye prezans Bondye nan lavi chak moun maten an atravè gwoup Devwe pou Kris, Ministère de la Prière. Nou salye prezans Bondye trè fò nan lavi w maten an. Zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo, zanmi Messenger nou yo, zanmi WhatsApp nou yo, nou salye prezans Bondye trè fò nan lavi w maten an. Ke le Sentespri de Dye manifeste nan ou menm maten an. Ke le Sentespri de Dye touche w maten an. Zanmi ki pral travay, ki nan machin maten an ki pral travay, sa k sou motosiklèt ki pral travay, nou salye prezans Bondye trè fò nan lavi w. Ke prezans Bondye manifeste nan lavi w. Ke prezans Bondye kanpe ansanm avèk ou nan machin nan, e sou motosiklèt la, sou bisiklèt la, kèlkeswa kote ou te kapab ye, ke prezans Bondye reprezante bò kote w, e maten an, kèlkeswa kote yo ta va site non w, ke prezans Bondye kanpe pou ou maten an. Gen sa ki kouche sou kabann lopital nan moman sa k ap soufri, e nou salye prezans Bondye nan lavi w, e n ap mande w maten an, ou va dispoze kè w maten an, ke Bondye fè yon travay pou ou maten an, ke Bondye touche w, ke Bondye manyen w, ke Bondye gade w maten an, ke Bondye fè yon travay nan ou menm maten an, kèlkeswa kote w te kapab ye, ke Bondye touche w maten an, nan biznis lan, ke Bondye touche w, nan machin nan, ke Bondye touche w, sou motosiklèt la, ke Bondye touche w, ke Bondye pase ansanm avèk ou maten an, ou menm k ap tande nou lakay ou maten an, ke Bondye fè w gras maten an, ke Bondye touche w, ke Bondye manifeste nan ou menm maten an, ke Letènèl dèzame kanpe pou ou maten an. O, maten an, nou konnen gen moun maten an ki nan biznis yo maten an, yo gen telefòn yo bò kote yo, yo gen radyo bò kote yo k ap tande nou maten an. Ke Bondye pase ansanm avèk ou, ke l touche w nan moman sa. N ap mande w leve men w, balanse men w nan prezans Bondye maten an. Balanse men w nan prezans Bondye, chache prezans Bondye maten an. Si ou dòmi ou leve, se yon gras. Si ou ap viv toujou, se yon gras. Gen anpil moun ki te kouche, men ki pa reyisi nwit lan. Men ou menm ou reyisi nwit lan. E Bondye fè w leve an gras, li fè w leve vivan. Se yon gras Bondye fè w. Ou gen rezon pou kapab desann ou devan Bondye, pou balanse men w nan prezans Bondye maten an, pou kapab remèsye li pou sa l fè. Gen sa maten an ki paralize, ki pa kapab leve men yo, ki pa kapab mache, ki pa ka menm ouvri bouch yo, ke zye yo bouche nan moman sa, zye yo pete nan moman sa. Men ou menm, Bondye fè w gras, leve men w pitit nan prezans Bondye, leve men w frè m, sè m nan prezans Bondye, remèsye Bondye maten an, chache prezans Bondye kote ou ye a, chache prezans Bondye sou kabann nan, chache prezans Bondye nan travay la, chache prezans Bondye nan komès la, chache prezans Bondye sou motosiklèt la, nan machin nan, nan avyon an, kèlkeswa kote ou te kapab ye, ou gen rezon pou kapab. kapab balanse men w nan prezans Bondye, pou kapab remèsye l kèlkeswa kote ou te kapab ye nan batiman, ou kapab balanse men w nan prezans Bondye nan moman sa, pandan ke w ap mache a pye, ou kapab balanse men w, lè w balanse men w, ou kapab jwenn sekirite, lè w balanse men w nan prezans Bondye, lavi w an sekirite, lè de men w anlè, pa gen anyen ki ka fè w pè, balanse men w nan prezans Bondye maten an, nou salye prezans Bondye trè fò nan lavi w, ke Bondye touche w, ke Bondye sèvi w pwoteksyon kote w ap pase a, ke Bondye pase ansanm avèk ou, ke Bondye travèse ansanm avèk ou maten an, e nou deklare maten an, e ke Bondye pase ansanm avèk ou, ke l kanpe pou ou, kèlkeswa kote yo ta va site non w, akoz de men w anlè, akoz ou gen yon bagay w ap repete nan kè w maten an, ke Bondye kanpe pou ou, ke Bondye kanpe pou ou, ke yo pase, ke Bondye pase ansanm avèk ou sou tout pyèj mechan maten an, kote ke nou pral leve vwa nou, nou pral priye. Se nan Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, Seyè, nou glorifye non w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou maten an, Seyè. Kote ke ou te fè nou kouche anba somèy lanmò, e maten an, Papa m nan, ou fè nou leve byen vivan, Seyè Dye, ou fè nou leve, pa gen maladi, pa gen rèl, pa gen soufrans pami nou, chè Seyè Dye. Nou beni non w pou sa, Seyè. Nou pa ka rete endiferan pou n pa fè lwanj ou, Seyè Dye. Nou pa ka rete endiferan pou n pa chante grandè ou, Bondye. Nou pa ka rete endiferan pou n pa fè lwanj ou, Seyè, paske ou bon nan lavi nou, Seyè Dye. Si ou pa t kanpe pou nou, Seyè, nou pa konnen ki kote n te kapab ye. Si ou pa t kanpe pou nou, Seyè, nou pa konnen ki sa n te kapab devni. Si ou pa t kanpe pou nou, Seyè Dye, lè konsa n te fini deja, paske mechan kanpe, wi, sou de pye li pou l wè si l a detwi nou, si l wè si l a fini ansanm avèk nou, pou l wè si l a pote nou ale. E o Seyè Dye, nou di w mèsi, Letènèl dèzame, Jewova Jire, nou beni non w Bondye, nou beni non w Jewova, maten an Seyè, nou santi n pa ka rete Senyè Dye, pou n pa fè lwanj ou, paske ou fidèl nan lavi nou Seyè Dye, maten an Papa, nou remete lavi nou nan men w chè Seyè Dye, n ap mande w tanpri Seyè Dye, ede n grandi Seyè Dye nan levanjil Seyè, ede n gen plis pèseverans nan levanjil Seyè Dye, pa kite n pou kont nou Seyè, pa kite nou fè wout la pou kont nou Seyè Dye, pa kite nou fè wout la pou kont nou Seyè, n ap mande w maten an Seyè Dye, ke w va kanpe pou nou, ou va bay nou plis lanmou, plis pasyans, ede n gen plis pèseverans Seyè Dye, ede n gen plis bon konprann Seyè Dye, e maten an Senyè, n ap mande w tanpri, fè nou gen don disèneman Senyè Dye, bay nou don disèneman, fè zòrèy nou espirityèl, fè bouch nou espirityèl Seyè Dye, fè zye nou espirityèl, fè kè nou espirityèl, fè nanm nou espirityèl, fè Seyè Dye, fè lespri nou espirityèl, chè Seyè Dye, o Papa maten an, nan men w nou remete lespri nou, nan men w nou remete kò nou Seyè Dye, nou di w mèsi kote ke nou te kouche anba somèy lanmò, e maten an byen vivan Senyè Dye, ou leve, ou fè nou leve Seyè Dye, se pou n beni non w Seyè Dye, e maten an Seyè, sila ki kouche sou kabann lopital maten an, k ap soufri Seyè Dye maten an, m ap mande w tanpri Seyè, ke w va pase wè yo, ou va touche yo Senyè Dye, gen sa Seyè Dye k ap soufri avèk yon maladi Senyè, ki pa gen moun ki pou lonje men ba yo, ki pa gen moun ki pou ede yo, ki pa gen moun Seyè Dye ki pou soutni yo Seyè Dye, fanmi imilye yo, zanmi imilye yo, vwazen imilye yo Seyè, men Papa m ap mande w maten an Seyè Dye, ke ou va vizite yo chè Seyè Dye maten an, ou va delege zanj ou Seyè Dye, al sèvi yo Seyè, ou va delege zanj ou Seyè, al kanpe pou yo Seyè Dye, al pran swen yo Seyè Dye, m konnen ou konn pran moun ba pou mete l wo chè Seyè Dye, ou konn pran moun ba pou mete l wo, e Seyè Dye pou yo fè lwanj ou Seyè, men maten an Papa, m ap mande w tanpri Seyè Dye, pase wè lopital yo, pase vizite yo Seyè Dye, touche yo Seyè nan moman sa Seyè Dye, gen sa Seyè ki nan sal operasyon Seyè Dye, nan sal operasyon an limyè pral etèn sou yo Seyè, e konsa yo va pèdi vi yo, paske se plan dyab la, paske se plan mechan yo Seyè, paske se plan demon yo Seyè Dye, men m konnen Papa ou menm ki tou pwisan. kòmansman, ou se premye e dènye, ou se premye e dènye. Se ou menm, Seyè Dye, n ap rele, n ap mande ou maten an, Seyè, al pran pozisyon w, Seyè Dye, kont tout vye pèsekisyon sa yo, kont tout vye pèsekisyon sa yo, Seyè Dye, maten an, tanpri Papa m nan, gen sa ki nan sal dezespwa, kote ke doktè remèt yo, Seyè Dye, e pou y al tann lanmò yo, Seyè, men Papa ou menm ki konn e geri, Seyè Dye, menm jan ou te leve Laza nan tonbo a, Seyè Dye, se konsa m konnen, Seyè, w ap leve yo nan figi mechan yo, w ap leve yo, Seyè Dye, nan figi moun k ap imilye yo a, Seyè Dye, maten an, Papa, gen moun, Seyè Dye, ki sou wout trepase, Seyè, men m konnen, Seyè Dye, menm jan ou te leve pitit Jariyis la, Seyè, se konsa m konnen, Seyè Dye, ou kapab fè l pou yo, chè Seyè Dye, paske ou toujou gen menm pwisans lan, Seyè, ou toujou gen menm onksyon an, Seyè Dye, ou toujou gen menm otorite a, Seyè Dye, ou se premye, ou dènye, ou p ap janm chanje, Seyè Dye, tout sa ou fè, tout sa ou di, se verite, Seyè Dye. Maten an, Papa, m ap mande ou tanpri, ke ou va poze men ou, Seyè Dye, sou sila yo k ap soufri, Seyè Dye, ki pa gen pèsòn ki pou ede yo, Seyè. Gen sa k ap soufri avèk yon tansyon, gen sa k ap soufri avèk yon maladi sik, gen sa k ap soufri avèk yon flibòm, gen sa k ap soufri avèk yon kis, Seyè Dye, nan ovè yo, Seyè. Gen sa k ap soufri avèk yon maladi enfeksyon, Seyè Dye, nan yo menm, Seyè Dye. Papa, m ap mande ou maten an, Seyè, ke ou va touche yo, Seyè Dye, ou va voye medikaman pou yo, Seyè Dye, paske n konnen se ou menm ki kapab ede yo, Seyè. Maten an, Papa, m ap mande ou touche yo, Seyè Dye, touche yo nan moman sa, yon gerizon nan moman sa, Seyè Dye, yon gerizon pou pitit ou yo, Seyè, yon gerizon, Seyè Dye, maten an, gerizon, gerizon, Seyè Dye, yon gerizon pou pitit ou yo k ap soufri lopital la, Seyè Dye, yon gerizon pou yo, Seyè. Gen sa, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon maladi sik, Seyè Dye, gen sa se yon maladi VIH k ap ba yo pwoblèm, Seyè. Men maten an, Papa, m ap mande ou, tanpri, Seyè Dye, kote yo ye a, Seyè Dye, nan sal la, Seyè, pase vizite yo, Seyè. Gen sa, Seyè Dye, o se yon maladi, Seyè Dye, e ki paralize, Seyè Dye, ki antre sou yo. Se yon kriz tansyon, Seyè Dye, ki jete yo, Seyè Dye, Papa. M ap mande ou tanpri nan moman sa, Seyè, ou va touche yo, Seyè. Gen sa, Seyè Dye, moso pa moso, Seyè Dye, y ap vide atè, Seyè Dye, o, avèk yon maladi kansè, Seyè Dye, kansè nan matris yo, Seyè, kansè nan tete yo, Seyè Dye. Men Papa, m ap mande ou, ou menm ki konn geri, ou menm ki konn delivre, ou menm ki konn sove, Seyè Dye. Papa, di yon mo pou yo non, Seyè. Menm jan ou te geri fanm ki te kouche sou kabann lopital, ki t ap demiri, Seyè Dye, sou pye, ki t ap fini moso pa moso, Seyè Dye, kote ke vè te fin pran tete l, Seyè Dye, o nan dòmi li, Seyè Dye, atak li te fè, men Seyè Dye, ou menm ou te kanpe pou li, pandan ke l te aksepte ou, Seyè Dye, kòm sovè pèsonèl li, ou te leve l, mete l kanpe, ou te geri l, Seyè Dye, nan figi mechan yo. Men konsa, Seyè Dye, geri pèp ou a, Seyè Dye, geri pitit ou yo non, Bondye, se sèvitè ou yo ye, se sèvant ou yo ye, Seyè Dye, e gen sa ki lopital la ki poko aksepte ou, Seyè Dye, men se sèvant ou yo ye, yo gen pou yo sèvi ou, Seyè, epi yo gen pou yo fè travay ou, Seyè Dye Toupisan. Papa, m ap mande ou maten an, Seyè Dye, ke ou va vizite yo, o Seyè Dye, gen sa k ap soufri lakay yo, Seyè. Nan moman sa, ki pa gen moun, Seyè Dye, ki pa gen moun ki pou vire yo, yo fè tout yo sou yo, Seyè Dye, lakay la, yo fè tout yo sou yo, e Seyè Dye, m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, di yon mo pou yo non, Seyè Dye, gen sèvant ou nan yo, gen sèvitè w nan yo, Seyè, di yon mo pou yo non, Papa, paske n konnen w se Bondye, antre nan mezon yo, Seyè Dye, yon gerizon nan mezon yo, Seyè, yon gerizon maten an, Seyè Dye, nan mezon yo, paske n konnen, Seyè Dye, se ou menm ki konn geri, Seyè. Lè ou geri, Seyè Dye, pa gen pèsonn ki ka defèt yo, Seyè Dye. Papa, m ap mande w tanpri, touche sila yo, Seyè, k ap soufri lakay yo, touche yo, Seyè Dye. Gen sa, Seyè, k ap soufri avèk yon espedisyon nan yo menm, Seyè, maladi espedye, maladi entèpele, maladi pwograme, kèlkeswa tip de maladi l te kapab ye a, ou gen medikaman pou yo, ou gen pyès de rezèv, chè Seyè Dye, ou gen pyès de rezèv, Seyè, ou konn achte, Seyè Dye, ou. Ou konn revann, Seyè, ou konn achte, Seyè Dye, ou gen pyès yo, Seyè, e pyès yo se pa achte w achte yo, Seyè, se prepare ou prepare yo, akòz te prepare ou prepare yo, Seyè, tout pyès ou bon, tout pyès ou bon, pa gen kopi nan yo, Seyè. M ap mande w, Dye Toupisan, Jewova Jire, ke tout moun k ap soufri avèk yon move pyès nan yo menm, ke ou va retire move pyès la, ou va mete bon pyès ou nan yo menm, Seyè Dye Toupisan, e konsa yo va chante grandè w, Seyè Dye, tout kote yo pase, yo va fè lwanj ou, yo va chante grandè w, Seyè. Nou beni non w maten an, Seyè, paske ou aji. Nou beni non w maten an, paske ou fidèl. Nou beni non w maten an, paske ou reyèl nan lavi nou, Dye Toupisan. Alelouya, mèsi Senyè Dye, paske ou fidèl, paske ou reyèl nan lavi nou. Nou beni non w, Senyè Dye, paske ou gen otorite nan lavi nou. Maten an, Seyè, m ap mande w tanpri, Seyè, kote ke Seyè Dye, gen anpil moun, Seyè, ki deja antre nan travay yo maten an, Seyè Dye, Papa, yo fè atak maladi nan maten an, Seyè Dye, pandan ke y ap monte nechèl la, pandan ke y ap monte etadyè la, Seyè, pandan ke y ap monte, Seyè Dye Toupisan, se lè sa maladi pral pran yo, maladi sik pral pran yo, men Seyè Dye, pandan ke yo nan lavadèl la, yo, Seyè Dye, se lè sa yo pral fè atak maladi, pandan ke, Seyè Dye, yo anba bannann nan, Seyè, yo sou wou a, Seyè Dye, men se lè sa yo pral fè atak maladi, pandan ke pik la nan men yo, se lè sa yo pral fè atak maladi, Seyè, pandan ke plàn nan nan men yo, se lè sa yo pral fè atak maladi, pandan ke y ap li gamèk la, Seyè, se lè sa yo pral fè atak maladi, men Seyè Dye, m ap mande w maten an, Seyè, kèlkeswa kote pèp ou an te kapab kanpe, ke ou va kanpe pou yo, kèlkeswa kote pèp ou an te ka rive, ou va kanpe pou yo, avèk kle gerizon an nan men yo, Seyè, lè yo fè atak sa yo, Seyè Dye, e konsa, Seyè, yo va jwenn gerizon, Seyè Dye Toupisan. Papa, m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame. Se ou menm ke nou genyen, se ou menm n ap rele, se ou ki tout nou, se ou ki Bondye nou. Nan moman sa, Seyè Dye, nou leve pèp ou an devan ou, chè Seyè. Nou leve pèp legliz Maison de Refuge nan men w maten an, Seyè Dye. E kèlkeswa sa k te kapab malad nan yo menm, Seyè, nou deklare maten an, fon gerizon nan lavi yo, Seyè. Fon gerizon nan lavi yo, Seyè. Fon gerizon, Seyè. Legliz de Dye Epalayis, Seyè. Legliz de Dye Ebenezer, Seyè Dye. Maison de Refuge, chè Seyè Dye. Yo nan men w maten an. N ap mande w tanpri, parèt avèk kle gerizon an, e tout moun ki te kapab malad, Seyè Dye, ke yo va geri yo, ke yo va jwenn solisyon, yo va jwenn gerizon nan moman sa, Seyè Dye. Nou leve legliz refòme devan ou, chè Seyè Dye, tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va fè travay ou nan yo, ou va touche yo, Seyè. Tout zanmi YouTube nou yo, ou va touche yo, Seyè. Zanmi Facebook nou yo, ou va touche yo, Seyè. Zanmi Messenger yo, ou va touche yo. Zanmi WhatsApp yo, Seyè, fè travay ou, fè entèvansyon w nan yo, Seyè Dye, maten an. E mezon lakay mwen, se pou l rete de viktwa an viktwa. Mezon kote m abite, se pou l rete de viktwa an viktwa. Vwazen lakay mwen, se pou yo rete de viktwa an viktwa. Vwazin bò lakay mwen, se pou yo rete de viktwa an viktwa. Se pou yo mache sou tout kras maladi. Se pou yo pilonnen yo anba pye. O non de Jewova Jire, o non de Letènèl dèzame, o non de Dye Toupisan, se pou nou mache de viktwa an viktwa. Pandan ke nou pral pran wout la, Seyè, m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va ankonpanye nou, Seyè, ou va kouvri nou anba pouvwa Sentespri w, ou va kouvri nou anba otorite w, ou va kouvri nou, Seyè Dye Papa, maten an, nou konfye nan ou, Seyè Dye Toupisan. Nou konnen se ou menm sèl, Seyè Dye, ki kapab ede nou. Ke m deklare maten an, ke gerizon va antre nan mezon chak moun maten an. Mezon lafami Belia, lafami Pierre, lafami Marcelon, lafami an gran, ke benediksyon Bondye antre lakay nou maten an. Tanpri, Letènèl dèzame, ke m deklare gerizon anba gwoup Devre pou Kris, gerizon anba ministè de la priyè maten an, o non de Jezi Kris. Papa, nou konte sou ou, Seyè Dye. Nou konnen se ou menm sèl ki kapab ede nou, Seyè. San ou menm, nou pa anyen. San ou, Seyè Dye, nou pa kapab viv. Si ou pa kanpe pou nou, Seyè Dye, sou kilès nou pral apiye? Si ou pa kanpe pou nou, Seyè, sou kilès nou pral pran api, Letènèl dèzame? Papa, maten an, ke non w beni, ke non w glorifye nan lavi chak moun maten an, chak pèp ou an, pitit ou yo, ke non w geri e glorifye nan lavi yo maten an. Papa, nou konte sou ou. Si nou priye w, nou pa priye w paske nou bon, nou di nou fidèl. Men nou priye w se nan non Jezi Pitit ou, k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ke nanm nou beni Bondye. Ke lespri nou beni Bondye. Nou deklare maten an ke lapè, la douce communion de Dieu va demere nan lavi nou, ke benediksyon Bondye va desann sou nou k ap soufri avèk maladi sa yo maten an. Ke le sang de Jésus va touche nou, ke le sang de Jésus lave nou, ke le sang de Jésus sanktifye nou, ke le sang de Jésus pirifye nou, ke le sang de Jésus kouvri nou, ke se pa sèlman pou maten an, men se pou toutan e pou tout letènite. Rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni nou. Bye bye. N a wè ankò. Ke Bondye beni w.